Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic. Nou pral pale sou talan. Jounen jodi a, nou pral pale sou talan. Chak moun sur la terre gen yon talan. Chak moun sur la terre vini avèk talan pa yo. So, videyo sa m ap fè ou konnen ke ou gen talan. Se chache talan w, pa fè jalouzi pou talan moun. Chak moun gen talan pa yo. Ou pa wè Bondye voye mango vlope, li voye mango avèk tout talan l. Gen mango fil, gen mango fransis, gen mango madan blan, gen mango kòn. Gen tout kalte mango, men chak mango yo gen flavor pa yo, chak mango yo vin ak vitamin pa yo. Èske w konprann sa m di w? Menm jan chak fwi vini ak vitamin pa yo byen vlope, se konsa tou ou menm lè w fèt, ou vin ak talan pa w. Bagay ki pi mal la, se lè yon nèg vle pran talan yon lòt, li fè plan sou talan yon lòt pou l fè kòb. Neymar vin a talan pa l. Neymar se yon gwo foutbòl, yon gwo jwè ke nan foutbòl. Misye se yon jeni li ye. M gade Neymar ki ap jwe, m sezi, m di, oh! Misye vrèman talantiye, li gen anpil talan. Si yon moun ta bezwen itilize Neymar pou fè kòb, w ap peye Neymar trè byen, w ap ba l kòb li mande a. Ou pa ta ka fè plan sou Neymar pou Neymar fè kòb pou ou, epi Neymar li menm li pa gen 5 kòb, sa pa egziste. So, gen nèg ki wè yon lòt gen yon talan, li fè plan sou talan lòt la. Ou pa gen talan, ou pa ta ka fè plan sou talan lòt la. Lè bagay la pa mache pou ou rayi lòt la, se pa talan pa w. Fòk ou respekte talan moun. Gen nèg ki gen talan e pou biznis, gen nèg kèlkeswa kòb ou ba li a, l ap fè yon biznis avèk li. E biznis la ap mache paske se talan pa l. Pa egzanp, mwen menm mwen pa ka vann. Ok, se sa k fè w wè m p ap janm gen pwodui nan men m, m ap mache vann moun, paske mwen pa ka fè l. Se pa talan pa m. Mwen trè wont pou m wè, pou m gen yon bagay nan men m, pou m ap mache pou m ofri moun li, m pa kapab. Se sa k fè mwen ekri liv. Liv la, si w bezwen li, ou prale nan Barnes and Noble pou w al achte liv la. W ap tape non m, Robert M. Saint-Fleur, w ap wè m gen liv ki pou vann nan Barnes and Noble, nan Amazon, nan Books A Million, nan tout liv store sur la terre, w ap wè non m, paske mwen pa kapab ap mache a pwodui nan men m pou m ap mache ofri moun. Se pa talan pa m. Men yon nèg ki kapab fè l, m bat bravo pou ou. Paske menm se yon mistè pou mwen, pou m wè ke m ap mache vann CD, m ap mache vann liv. Mwen pa kapab, m pa ka fè l. Se pa talan pa m. E m respekte talan yon moun ki kapab fè l. Pa rayi moun pou talan yo. Piga w fè sa, monchè. Chak moun gen talan pa yo. Se pou w dekouvri talan pa w. Si w gen anpil zanmi, w ap wè gen nèg ki pa janm razè pou lajan. Gen nèg konsa, gen nèg ki pa janm razè pou lajan. Li pa pwofesyonèl, li pa anyen. Li ka pwofesyonèl tou. Men se don pa l sa. Gen nèg ki gen don lajan menm. Gen nèg ki toujou gen lajan ki nan pòch li. Li kapab fè gwo, gwo djòb, but li gon fason ke li manage kòb la. Li gon fason ke li sere kòb la. Li gon fason li fè kòb la travay, li toujou gen kòb nan pòch li, se yon don li ye. Pa rayi moun pou don yo, pou sa nèg la konnen, pa rayi nèg la pou sa. Chak moun gen talan pa yo, dekouvri talan pa w. Lè w dekouvri talan pa w, w ap sezi, paske ou gen talan. Chak moun vini ak talan pa yo. Pa rayi lòt moun pou talan yo. Gen moun talan l se gen anpil mennaj, se talan nèg la. Gen nèg ki konn pale avèk fi, gen nèg ki pa gen pwoblèm pou l renmen a yon fi nan yon segonn. Se talan pa li, pa rayi nèg la pou talan pa l. Èske w konprann? Chak nèg gen talan pa yo. Gen nèg ki gen talan pou l dekouvri sekrè, pa rayi nèg la pou talan l. Men sa w bezwen konnen de talan, pa itilize talan an pou fè moun mal avèk li. Si w gen talan pou geri moun, geri moun. Pa al leve moun men nan simityè. Si w gen talan pou fè bagay sa, pa al anmède yon moun ki mouri deja pou al leve l. Pa fè bagay konsa. Piga w gen talan ou gon konesans pou w pran konesans la pou w ap bat moun avèk li. W al fè pye yon moun gwo. Pye moun nan nòmal, ou gen konesans pou fè yon poud, ou gen talan pou fè yon poud, moun nan pase sou poud la, pye l vin men gwosè. Fòk ou pa fè sa. Lè w gen talan, ou gen konesans, pa itilize l pou fè moun mal avèk li. Pa itilize l pou fè moun pa al nan travay. Ou gen konesans, okontrè, se pou ta ede moun jwenn travay. Men piga w enpoze moun nan jwenn travay, piga w enpoze moun nan fè sa l gen pou l fè dan lavi. Se pa konsa moun gen talan. Moun gen talan pou yo ede lèzot. Mwen menm, m te konn jwe gita, m toujou jwe gita. Sa m fè, depi se moun ki bezwen aprann jwe gita, mwen montre tout jwe gita. Si w nèg ou te abite bò kote m ou pa jwe gita, se ou ki pa t vle, paske mwen menm, depi se bagay mwen konnen, m pa fè mal avèk li, m fè byen avèk li. Mwen anseye, m gen dè elèv, m gen anpil elèv. Depi se bagay mwen konnen, m ap anseye l. Se konsa moun gen talan. Ou pa gen talan, ni pou rayi lòt ki gen plis talan pase w, ou pa gen talan, ni pou fè moun mal, ou konprann, pou enpoze moun jwenn travay, pou fè moun nan parese, moun nan ap dòmi tout lajounen, epi se ou ki voye yon bagay sou moun nan, yon konesans ou genyen, angiz pou ta fè moun nan al travay, ou fè moun nan ap dòmi tout lajounen, ou al nan biznis moun, ou simen poud pou biznis moun yo pa mache. Piga w fè sa, se yon konesans ou genyen, fè byen ak konesans la. Tout sa w genyen, tout talan w genyen, fè byen avèk li. Se te Robert Magic. Nou a pale ankò.